Hello, hello, hello guys. Coucou mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen espere nou tout anfòm. Se aktris pa nou Claudia Avena ki deside pote ti videyo sa pou nou. E jan n ap gade la, so m pa menm bezwen di nou kisa ke mwen pral fè. N ap gade yè, yè se te mesye a ki te fè manje, ok? Yè se te mesye a ki te fè manje, jodi an se mwen menm ki pral fè manje. Jan n ap gade la, e eskize m, eskize m, jis avan m ale pi lwen, m ap pwofite okazyon sa pou m salye tout ansyen abone m yo, tout nouvo abone m yo, e ou menm ki gen pou abone avèk chanèl la. Merci beaucoup. Mèsi avèk ou menm ki toujou pran le soin pou pataje, pou like, pou kòmante videyo nou yo. Mèsi, mèsi ankò yon fwa avèk tout fanatik orijinal mwen yo, tout gwo moun, ti tèt moun santi bon m resan m yo ki toujou ap sipòte. Mèsi anpil. E jan m di nou nan videyo a, nou gade jodi an, se mwen menm k ap sou kanbiz. Paske yè se te mesye a ki te fè manje, men jodi an m deside fè. Nou wè m gon ti vyann bèf la ki pa anpil paske nou pa anpil nan kay la e mwen menm m pa tèlman renmen vyann, ok. Aprè mwen gen sitwon, nou wè m gen zwayti, nou wè m gen pòmdetè, nou wè m genyen militon, nou wè m genyen malanga, nou wè m genyen sa ankò, m pa konnen ki jan l rele, si se malanga tou m pa konnen. On gwo, on piti. Nou wè m genyen yanm, nou wè m genyen bannann, e nou wè m genyen kawòt, ok? Nou wè m gen kawòt. Men ni bebe m yo. Chodyè m genlè twò piti, ok. Poutèt se nan nou menm, se nou de sèlman ki nan kay la, ok. Men bouyon an la prèske bon, li prèske, prèske bon. Wè. Donk se konsa m te deside remèt Alexis, paske li te fè manje yè, jodi a m te deside remèt li sa. So, jan n ap gade a la, m pral fè yon ti kouvri tou piti, tou piti pou li fin bon, bebe m yo. Nou wè la? Li sanse bon la, mes amours. Li sanse bon. Li sanse bon la. Waw. M pral byen manje. Ok, apre sa, m gen yon ti ji sitwon ke m ap prepare. M ap montre nou ti ji an. Tann mwen. Epi, mes amours, m ap kanpe la, ok, m pral montre nou ti ji an. Apre sa, lè m ap manje, lè mesye ap manje, m ap montre nou. Ok, mes amours? Mwen renmen nou anpil, guys. Hey guys! Coucou mes amours, kòman nou ye yon lòt fwa ankò? Jan m te di nou an, m te gentan montre nou nan kòmansman videyo a, Se te yon ti bouyon ke m ta pral prepare la, bouyon an fin fèt. Mwen menm avèk mesye a, nou pral manje. Paske yè se li ki te fè manje, men jodi a m deside remèt li sa. So, m pa konnen si pa m nan pi gou ke pa l la, men e se li menm ki pral di, ok? M pa ka fè djòlè pou tèt mwen. La, lè mwen gade manje a, so, m pa tèlman renmen mete manje nan asyèt avan, m plis renmen mete l nan gwo veso. La, m ap retire manje. Timoun tèlman renmen boy, nou wè, m ap retire manje met nan asyèt. Timoun, la, nou pral kòmanse manje. Ok, ok. So, guys, men ni, mesye a tèt li tèt anba. Li apèn sot travay, so, m te vle pou l te vin jwenn ti manje a byen cho. So, nou pral kòmanse frape. Ok, guys, ret branche, n ap vini. Men ni, men ni, guys, men ni. Nou te wè tout sa m te mete, men sa k rete. Cheri, manje a bon? Li bon anpil. Ou fon kou jodi, ou konnen. Ah, atche! Nou tande jan l pèmèt, oh, m fon kou jodi. Ou tande? Ah, lè m konn fè w di l bon, l pa bon vre, m pa renmen sa non, mwen si m fon bagay li pa bon, se pou di m li pa bon non. Wè? Men ti pa m nan, jiska mentnan la, m mete bokou ladan l, ok? M met bokou ladan l. Ah, men ti ji a, m poko bwè, men nou wè li menm, li tèlman bon, men li gentan prèske fini pase m, mezanmi. Enben cheri m yo, bebe m yo, se sa m te vle, se sa m te vle remèt misye, paske yè l te fè manje, jodi an m te vle remèt li sa. Donk, se la m kanpe nan videyo a. So, m montre nou tout sa pou m te montre nou. Mèsi avèk ou menm ki pral gade videyo sa, ki pral kòmante, ki pral like, e ki pral pataje. E si w pase sou chanèl la pou la premyè fwa, pa bliye abòne. Epi peze ti klòch notifikasyon an pou se premye moun ki resevwa tout sa n ap lage. Mèsi bokou ankò yon fwa. Mèsi, mèsi, mèsi. Bizou. Mwa, mwa, mwa. Men, eskize m si nou pa wè vizaj la, ok? Nou konnen kiyès li ye, se Claudia.